panse Okay la, li pa gen kenn rapò avèk rebelyon ke nou t ap pale an? Nou pa janm pale de rebelyon ame. Retande l ankò. W ap wè lè m pale a, mwen di sepandan, men sa k ap fèt. Men si l pa t fèt, nou di ke si n ap fè yon désobéissance à la désobéissance. Se sa mo a te di. Fò nou fè diferans avèk mo yo. E donk, pawòl mwen, yo gen tandans lè m pale, tout moun pran kòmsi se yon chèf de gè, yon chèf militè k ap pale. Non, se yon kandida ki t ap pale, se yon sitwayen ki t ap pale, ki di li menm li pral mande moun mobilize pou fè yon désobéissance à la désobéissance. Guy Philippe, depi Guy Philippe pale, li pale de rebelyon. Donk, lan mwa fou saj Guy, tout moun pa menm bezwen al gade fòm rebelyon an. Yo gentan wè se yon rebelyon ak zam. Bob, tan sa a pase, e m te di l, e depi 22 fevriye, nan otèl Mont Joly, Okap, 2004, mwen te di l m pa bezwen okenn pouvwa a la favè d'un koudeta militè, e m te klè. E m vin Pòtoprens, m depoze lèzam depi 3 mas, lè tout pèp la t ap mande m antre anndan palè. Donk, si m te vle rantre de fòs, menm si m t ap fè 1 jou, 2 jou, 3 jou, 5 jou, epi m jwe entèlijan pou m wè si m te kab rete toujou, nou te kab fè l. Men nou respekte mo, nou respekte prensip jwèt la, règ jwèt la. Sou Okay lan, donk, korespondan nou di n ke gen yon lòt sitwayen, apa polisye udmo an ki mouri an, ke yo wè ki mouri avèk yon zam bò kote l, men li di ke l genyen yon rad kaka jako. Se sa. Donk, e answit, machin nan al fè aksidan, jan yo di l la, nan zòn Dichiti. Ou menm nan antèn ou genyen, ki kontak ou fè? Èske l pa genyen, se pa de moun ke w okouran, ki ou konnen? M ap raple nou ke gon mesye, gon ekip mesye ki te rantre Akayè, ki te met rad kaka jako, ki te piye, ki te brize. E lè sa a, premye reyaksyon tout moun, se lame. E poutan, jodi a, m panse ke tout moun wè ke se pa militè ki te fè l. Jodi a, gon ensidan ankò k rive, pa yon ensidan ki pi mal ke yon ensidan k rive. Ann kite lajistis ak lapolis fè ankèt yo, pou yo deside sa k pase a. Donk, m pa kwè ke tout moun ki mete yon inifòm vèt oliv sou li, oubyen kaka jako sou li, m pa kwè sa fè de li yon militè. Trè byen. Guy Philippe, n ap retounen sou eleksyon yo la. Ou menm ou di ke ou pa kwè ke ankenn nan rezilta komisyon sa a pral bay la ap ede rezoud kriz lan. Men fòmil sa w panse k ap bon an, kisa l ye? Paske gen moun ki ap fè plizyè pwopozisyon, asavwa pou ta genyen yon dezyèm tou avèk 5 kandida, genyen ki di ke fòk yo mete kandida ki fè fwod lan deyò nan kous lan e pou bay vrè kandida ki pral nan dezyèm tou yo plas yo. Ou menm, kisa w pwopoze? Mwen panse ke tout kandida ki fè fwod yo, jan gon komisyon, e youn nan komisè yo te di, pa gon kandida ki pa t gen patizan l ki fè fwod. Bon, an jeneral, ou ka jwenn youn. Men la majorite de kandida yo te gen moun pa yo ki t ap plen, ki t ap bay presyon, ki t ap fè jan pou yo fè pou kandida pa yo a pase. La a, se pa sije n ap chèche kiyès ki antò, kiyès ki pa t fwode. Pou mwen, mwen menm, m panse ke 3 ka fwode. Mwen menm, pou sa m t ap gade, pou sa m te wè k fèt nan Grandans 9 out, m panse gen anpil moun ki fwode nan eleksyon sa a. Men sepandan, pou sove Ayiti, pou sove peyi a, se pou yo bliye sa. Epi yo degaje yo al nan eleksyon. Pa bliye ke Joaquin Balaguer avèk Peña Gomez al nan eleksyon, Peña Gomez te genyen. Men lè Peña Gomez wè peyi a k ap kraze, l aksepte malgre tou pou Joaquin Balaguer prezidan, malgre se nan fwod li fè, men li mande pou manda l la vin de mwatye. M panse ke nou menm tou Ayisyen, nou kab montre ke nou gran, nou ka jwenn yon jan pou nou sove sitiyasyon. E kisa ki anpeche n, jan w pran egzanp sa a, rive nan nivo sa a, antann nou pou ke peyi an pase avan? Yè yon eleksyon fèt Sendomeng, avan yè, men jodi a gentan gen rezilta eleksyon Sendomeng. M panse nou kab fè l tou, nou kab travay pou n rive konsa. E yo menm tou, lè yo fè yon bagay ki bon, fò nou rekonèt ke l bon. M panse ke egzanp Peña Gomez la, avèk egzanp Joaquin Balaguer la, se yon bèl egzanp pou nou ta swiv nan sitiyasyon sa a, nan moman sa a. Non, mwen di kisa ki anpeche n swiv li, daprè ou menm? Bon, premyèman, se ego nèg yo. Se yon ekip sousou bò kot nèg yo k ap fè tèt chak grenn kandida sousou bò kote yo fè yo konnen se yo ki deja prezidan, y ap pase, se yo ki gen plis moun. E dezyèmman, genyen ladan yo ki konnen anfèt ke yo pa ka genyen, yo pa gen moun. Donk se 2 kategori sa ki anpeche ke lè yo jwenn yon antant. Men m panse pou Ayiti, ankò yon fwa, yo oblije jwenn yon antant. Ankò yon fwa, se pa komisyon sa a ki pral jwenn yon solisyon nan pwoblèm nan. Se tèt ansanm, se chita, se pale e jwenn kòman yo menm, 5 oubyen 10 premye yo, kòman y ap sove larepiblik. Ou pa panse yon konsèy elektoral pèmanan definitivman ta kapab omwen ede nou avèk kalamite sa a, faktori kandida alaprezidans sa yo, kòman ou kapab jere 50 moun, 54 moun ap kouri dèyè yon pòs, 54 moun nan konpetisyon, kèlkeswa jan w vire l ap toujou gen lòbèy, ap toujou gen tèt chaje, men yon konsèy elektoral pèmanan, gen kèk pyès yo t ap sèlman mande kèk grenn nèg, yo t ap tou mete yo sou kote yon fason pou te kapab evite nou pa t tonbe nan migmag sa, pingpong sa a, Guy Philippe. Bon, m panse ke nèg ki te fè konstitisyon an 1987 la, yo te byen panse. Yo te byen panse, yo te bay peyi a yon bon konstitisyon malgre ou tande yon ekip moun ap di konstitisyon an pa aplikab pou Ayiti. Se pa vre. Se paske yo pa janm mete konstitisyon an an aplikasyon ki fè ke n nan tout pwoblèm sa a. Si nèg yo te fè eleksyon dezyèm degre yo, jan pou yo te fè l depi aprè eleksyon prezidan Jean Bertrand Aristide, si n te gen CID yo, nou te gen tout moun yo, nou te gen enstitisyon pou te bay moun pou met an plas konsèy elektoral pèmanan an, nou pa t ap nan pwoblèm sa a. Men, chak nèg ki prezidan toujou panse ke l kab met ti konsèy elektoral pa l pou l pase men l pran twa ka eleksyon, tankou sa toujou fèt depi aprè konstitisyon sa a vote a. Mwen, m panse pi gwo sa n kab fè aprè ti bagay sa k ap pase nan peyi a, aprè ti pwoblèm sa yo ke mwen si ke nèg yo ap jwenn yon jan yo chita ansanm pou yo rezoud, ansanm gwo kandida yo. Mwen si ke si nou swiv sa konstitisyon an di, si nou mete an plas konsèy elektoral pèmanan an jan l sipoze, pwoblèm sa yo n ka rezoud. Jiska prezan la, prezidan Privè a deja boule 90 jou nan manda l lan la. Kòman ou wè jesyon pouvwa sa a? Bon, mwen menm panse ke pouvwa sa a pa t dwe menm pa, nou pa t menm dwe pale de jesyon pouvwa sa a. Pouvwa sa a te gen yon manda klè, yon sèl manda pou l fini avèk pwosesis elektoral la. Donk, pafwa, m konn sezi, m tande nèg yo ap pale de yon seri de gwo pwoblèm ki anfèt pa pwoblèm yo. Se nan ti tan yo te pran an, 3 mwa, yo pa t ap kab rezoud pwoblèm sa yo. Donk, depi la, ou te wè ke nèg yo pa t vle vrèman fè eleksyon, sinon eseye demaske pèp la e retire pèp la sou gwo pwoblèm, vrè pwoblèm yo, epi yo fè bagay ajennda politik pa yo. Ankò yon fwa, nou di yo, sitiyasyon an kòmanse grav. Sitiyasyon an grav anfèt. Met tèt yo ansanm, chita, pale, negosye, jwenn yon solisyon. Prezidan Privert, prezidan chanm depite a, Sena de la Repiblik la, kòm nou poko gen prezidan, Kou de kasasyon, tout moun nan jistis yo, sitwayen yo, se pou nou met tèt nou ansanm, pou nou mande 10 kandida sa a yo, fòk yo antann yo. E si yo pa vle antann yo, fòk yo pran yon desizyon. Fòk Leta pran yon desizyon pou l di 10 nèg sa yo, bon oke, nou tout di nou pase, al nan yon dezyèm tou. Se yon sitiyasyon deksepsyon li ye. Se pa paske se sa konstitisyon an di non. Men kòm nou deja deyò konstitisyon an, men se pou nou kontinye yon sitiyasyon deksepsyon pou nou sove sa k ka sove. Kèlke pa, ki responsablite Joseph Michel Martelly nan tou sa, lè n konnen ke s on akò ant egzekitif lan avèk palman an e nou aprann nou moun ki te redije akò a, se benefisyè akò a Jocelerme Privert? Bon, se yon bagay ki dwòl lè m konn tande yo di wi, m tande gen patizan mesye Privert k ap di wi, e mesye Privert pa t ap gentan fè eleksyon. Bon, se mesye a k fè akò l. Se li k siyen akò l, se li k benefisye akò l, se li k te di le 24 avril l ap fè eleksyon pou yo mete l sou papye a, se li k te di le 14 me l ap remèt pouvwa a. Jodi a, kòman pou n di ke a la nasyon ke l manti, l te bay manti, l te bay blòf, se pou l te kab pran pouvwa a, men l ap kontinye toujou sou pouvwa a. Se sèl nan yon peyi, yon repiblik bananyè tankou Ayiti, pou wè desann sa a ta fèt, pou tout sitwayen, pou tout moun kanpe ap gade yon devan konsa. Nan tout sa k ap di yo Guy Philippe, èske w estime gen bagay ki pa di, ki kache, ou panse se te konsa, donk Prezidan Martelly asepte Jocelerme Privert redije yon akò, pwopoze l li, yo chita, yo parafe l. Èske pa t genyen de bagay ki pale antre 2 mesye yo e ki pa respekte e ki finalman jounen jodi an fè phtk an denmon move akaryat ap pran lari an mèk ou fyèl jounen jodi an avèk grand sipriz sa k ka etone moun menm akò ansyen prezidan yo te siyen avèk prezidan palman Jocelerme Privert. Premyèman, si akò a se egzekitif la ak lejislatif la ki te fè l, m pa kwè ke se nan lejislatif la pou prezidan an te sòti. Paske nèg yo vin jije pati alafwa se yo k ap deside, se yo k pral prezidan, epi yo vote youn nan tèt yo. Ki fè ke aktyèlman, peyi a dirije se lejislatif la. Pouvwa lejislatif la li gen kontwòl peyi a. Li gen ni egzekitif la nan men l, epi li gen lejislatif la. E yo mete pouvwa jidisyè la deyò nèt. M panse ke nan espri akò a, nèg yo te bliye, lè y ap ekri akò a, ap redije akò a, yo te bliye pou yo te mande pou prezidan Martelly pa t voye kandida e pou palman pa t voye kandida ki sot anndan yo. Se te yon gwo pwoblèm, se te yon gwo erè, yon gwo fot ke jodi a peyi a ap peye.